Davan, bon ou menm konn sou dous menm baw kòb davan. Vini api yo. Fè kaka pa vre? Wè wè wè. Ay! Way! Way wi! Poukisa w kanpe devan m nan la mesye? Mwen wèl pa la anpil non vye kraze mezi wal banm la. Kòman w vye kraze a? Gad kòman w chen sou moun mesye. Kote fi sa soti l vin jape w la? Oh apa w ap ranse avèm, ou alèz ou alèz wi, ann ale. Oh ti jèn sa gen la oh apa w pot moun menm anbilans ou ye? Direktè, m mande Lady yon vye kraze li pa vle ba mwen. La m vin plane l la paske l ap mache bay li p ap ba mwen menm. Oh! Fè di avè w ti jèn ou pa lage l atè. Sa w di a e vre direktè, ban m flanke l atè. Ou wè la, m ap fè l kite derespektan sa, ou pa janm fè sa avè m ankò. Ou wè Lady yon kote menn, li mande yon kraze, ou p ap bay li. Kounya m wè w ap travay ti jèn. Kòm ou vin plane, konbyen kòb w ap pran sou li menm? Direktè, m ap pran 250 goud sou li wi pou m ka al nan bouzen. Ah ok, 250 goud? Pa gen pwoblèm, m pral dèyè l pou ou. Bwòdè, m gen 250 goud anndan, men ni. Ok, on love direktè. Kè di mwen ta jwenn misye. Ou mèt ban m 250 goud la pito, m pral ba w kraze. Bon kòb la, bwè ou menm plane pou ou banm 250 goud la epi wap di m ba ou l, enben ou pran m pou vòlè? E menm direktè a. Oh, ti jèn, men manzè entèlijan. Ba m kouri al pran n avan l sove. Direktè je l bon kale a, ou kwè si l ta sove ankò, e vann l ta vann li fwa sa a, m ta fè de kòb avè l wi. M lage pye m. Ah, ebyen oke ti jèn, pa gen pwoblèm. Ale. Manzè ki kraze sou li. Ti jèn nan pot yon bèl demwazèl la. Kòm m wè l gen bon kraze sou li, m pral fè 10 segond sou li la. Kòman? Ti kè di a fè m byen pase. M ap pran 50 goud 2 zewo, 200 goud la pou bouzen. Met tchanpan deyò. Wè cheri, kòm ou gentan anndan la, m ap ba w 1000 dola pou ba m 10 segond plimen. Kòman? Ban m kòb la avan. Cheri, ba w kòb la avan? Bon, ou menm konn sou dous menm ba w kòb la avan. Vini, api yo. Fè kaka, pa vre? Wè, wè, wè. Ay! Way! Way, wi! Wi! Ay! Ay! Wè pou tèt sa! M ap ba w 2000 dola! Se vòlò e! Koze k gen isi? Wè lè nou fin gad video sa pa bliye abòne like pataje kòmante se sèl fason nou ka edem je vous aime mes amours.